Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi ke nou antre lakay ou. Pa bliye ke ou sou paj paw la Info Guerlens. E jodi a se yon plezi ke pou nou vini lakay ou pote yon nouvèl emisyon pou ou. E nou vini analize e tout sa kap pase e nan aktyalite a, tout sa ki domine aktyalite a nan peyi Dayiti e atravè lemond tou, e fason ke nou wè e nouvèl prezidan peyi Lèzetazini an e dè zaksyon ke lap pran e ki vrèman e ap boulvèse mond lan. E se sa yo ke nou pral diskite ansanm, ou menm ki apèn rejwenn nou, kap gade nou ki pako abòne, e kite yon kòmantè. Paske si w pako abòne se ke e ou poko rejwenn nou nan sa ke nap di an, nan analiz ke nap fè yo. Sa vle di ke kite yon kòmantè, yon kòmantè ap gen yon grand enpòtans pou nou, e chak fwa ke ou kite yon kòmantè, nou menm nou toujou pran ti tan pou ke nou revize e kòmantè yo, e pou ke nou kapab e gade e kisa ke nou dwe e korije e kisa ke nou te di ki pa bon. Byen. Mezanmi e nap antre dirèkteman nan domèn ensekirite peyi Dayiti e fason ke nou wè e ensekirite a depi dè tan, depi 2021 aprè e lanmò, aprè asasina e prezidan peyi a Jovenel Moïse e nou wè ke ensekirite sa vin kontinye ap vale tèren e malgre nou te panse ke e CPT sa ki la, e yo ta pral pran dè mezi, yo ta pral pran dè zaksyon, e pou ke yo te kapab frennen ensekirite a, men malerezman, e nou kapab remake, e pa gen anyen k serye e k ap regle. Mezanmi, la fwa dènyè kote ke e nou t ap asiste, e nou te resanti gen yon mache prese ki t ap fèt, e kote ke yo te kòmanse takle e yon seri de otorite nan peyi an, e kote ke yo akize yo, e y ap bay zam, y ap founi bandi zam nan peyi an, e nou wè ke yo te kòmanse atake kèk grenn ladan yo. Egzanp, e nou te wè ke yo te arete e Magalie Habitant, e aprè sa ankò yo te arete e Victor Prophane. E nou wè ke yo te vin nome yon nouvèl sekretè deta, e nou te panse ke e sekretè sa yo te vin nome a, e kote ke li ta pral e pran dè zaksyon e konkrèt, li ta pral mete l avèk e direktè lapolis la, e ki se Normil Rameau, e pou ke yo te travay ansanm, e pou nou te kapab, pou yo te kapab bay dè rezilta, e popilasyon an ki kite lakay yo, ki abandone, e k ap viktim e chak jou, e nou panse ke e te gon bagay serye ki ta pral fèt, men sè byen malere, e nou wè ke e pa gen anyen serye k ap fèt. E kisa k koz? Se kesyon nou jodi an. Kisa k koz e fason ke nou te wè sekretè jeneral la, e sekretè deta a ki te nome e ki te la deja 20 tan pli ta e ki te nan tèt polis lan, petèt ki te konn bay dè rezilta. Rezilta kòman l te konn bay yo, paske nou konnen ke peryòd sa a, e misye te sou pouvwa a, e nou konnen te genyen e fòs miltinasyonal o medsen e pou lapè e nan Nasyonzini, nou konnen fòs sa a te ann Ayiti, e fòs sa a te akonpanye sekretè a, e kote ke e li te konn bay dè rezilta. Lè sa a li te direktè e jeneral lapolis la. Li te konn bay dè rezilta. Men, jodi an, se yon ka ki totalman diferan, e se yon ka ki vrèman nètman diferan pa rapò avèk e sitiyasyon ki te gen lontan an. E nou t ap swiv fason ke nou wè mesye yo t ap mache prese. E nou vin remake e yo vin frennen sèk depi aprè ke yo fin arete e Victor Prophane. Malerezman Victor Prophane nan prizon aktyèlman avèk Magalie Habitant. E nou wè ke pa gen anyen ki fèt ankò. E bandi kontinye ap simen laterè. Bandi kontinye ap rann ke pèp la e pati kite kay yo. Bandi kontinye e ap boule kay e popilasyon an, sa a nou menm se yon bagay ke ki inakseptab, paske mesye yo te gon reskonsablite, e premye devwa yo se te e etabli sekirite e nan peyi an. Sa vle di se pi gwo misyon ke mesye sa yo te genyen e pou ke yo te vin e pote pou popilasyon an. Pou yo te vin rann ke popilasyon an ki kite lakay yo, e ki k ap dòmi nan raje, k ap dòmi nan tout twou, k ap dòmi sou tout anba pay, e yo kite lakay yo, kote kay yo yo fin redui yo fè, e yo kite kay yo, e koulye a la y ap dòmi raje. Nou panse mesye yo t ap vin kreye yon mwayen, yon fòmil, e pou ke yo te kapab e rann ke popilasyon tounen lakay yo. Men, mezanmi, e sa ke n ap gade la a, li totalman diferan, e sa ke n ap swiv, n ap gade la a, li nètman diferan, jiska mentenan, e popilasyon kontinye ap viktim tout kote ke yo pase, y ap mouri pa bal pa pakèt, y ap mouri, mezanmi, sa se yon bagay ke, e li lè de tan nou etanke jounalis, li lè de tan, e pou ke nou menm, nou kontinye e ap rele dèyè e mesye sa yo e ki te gon responsablite. Paske sè dènye tan yo la, nou wè ke yo plis fokis sou yon sistèm kote ke se eleksyon ke yo pral òganize. Sa vle di se plan yo, se òganize eleksyon. Men malerezman, e misyon ke yo te genyen an, yo deja fayi avèk misyon yo. M panse ti rès tan ke yo rete, e yo t ap aksantye e pou yo wè kòman ke yo te kapab e rand e peyi sa gen yon sistèm de e sekirite pou ke yo te kapab e jwenn fason pou yo te òganize eleksyon andan peyi a. Mezanmi, c'est bien malheureux. C'est bien malheureux e lè n ap gade, lè n ap swiv, e n ap tande, e n ap chèche enfòmasyon, e nou tande bandi de jou an jou, se komin ki ap pran, e la fwa dènyè, n ap tande yon deklarasyon e premye minis e ki la e di e Alix Didier Fils-Aimé, e yon deklarasyon ke l te fè, e nan peryòd ke mesye yo te anvayi Kenskòf la, kote ke mesye yo te okouran, yo gen sèvis, sèvis sekrè yo, sèvis entèlijans, e ki te gentan ba yo tout enfòmasyon e ki te di yo e bandi pral atake e komin Kenskòf. E malerezman, mesye yo pa pran okenn dispozisyon. E la, an teyayèl, e n ap chache enfòmasyon, n ap tande, e n ap swiv tou kòman e bandi yo antre, y ale boule lopital jeneral. Mezanmi sa li inakseptab. E lè n ap aprann lopital jeneral kote l sitye tou prè palè nasyonal e kote ke gen yon bò gen yon baz e udmo ki nan menm zòn nan e gen plizyè e ministè e ki nan menm blòk sa e pou ke mesye yo aksepte e pou bandi antre e pou y al boule lopital la. Sa a mezanmi son bagay ke nou pa konn kisa ke mesye yo ap fè e ki entansyon ke yo gen. E yo toujou di w konsa ke e pati lidè politik sa yo, yo toujou e pran plèzi yo lòske gen jan de fòmil sa yo an Ayiti pou yo kapab pwofite e milyonè, vòlè tout sa ke peyi a genyen, e sa k fè ke ou wè yo difisil pou ke y ale nan eleksyon, paske yo konnen ke al nan eleksyon se pa anyen ke yo pral genyen. Se pa genyen yo pral kapab genyen nan eleksyon. Yo menm yo pa janm vle al nan eleksyon. Yo toujou vle ale nan tranzisyon. Paske yo konnen nan tranzisyon, se la ki gen koripsyon, se la ki ap ka vòlè, se la ki ap ka fè fanm yo rich, e se sa k fè ke kèlkeswa prezidan ki moute, yo toujou kanpe pou prezidan sa a pa fè eleksyon, e pou ke yo menm yo kapab ale nan yon tranzisyon, ale kreye yon fòmil, yon konsansis, pou ke yo kapab dechèpiye peyi a. Mezanmi, mesye sa yo, fòk nou menm ki gen lavwa, ki kapab fè dè motivasyon atravè rezo sosyo, chak moun ki gen yon miko, chak moun ki gen yon fòmil, ki gen yon platafòm, se pou ke nou kontinye motive, paske nou konnen ke sitou peyi nan peyi Ayiti, kote ke mesye sa yo, yo toujou nèg machann mikwo yo, yo toujou ap peye yo pou yo yo menm pou yo fè divèsyon pou mesye sa yo. Men yo menm verite a kote ke yo pa janm kapab bay verite a jan ke li ye a. E kiyès k ap viktim? Se pèp la. Paske mesye sa yo, yo djèn sekirite, kote ke lakay yo, yo full sekirite, men pèp la ki abandone pou tèt li. Se pèp la k ap viktim. Kèlkeswa kote ke pèp sa a pase, e se pèp la ki kontinye ap viktim. E se sa k fè ke nou n ap mande e tout mesye konsekan nou yo, zanmi sitwayen, moun ki renmen peyi Dayiti, moun ki ta vle ke gen yon chanjman e pou peyi Dayiti. E fòk nou menm nou fè yon feso ansanm e pou nou rele chalbari dèyè mesye sa yo e ki kontinye ap fè dè zak malonèt andan peyi a. Mesye sa yo ki kontinye ap dechèpiye peyi a, vòlè peyi a, Paske se pa anyen k serye ke y ap regle. Paske premyèman se sekirite, ensekirite ki gen nan peyi an. E se sa ke yo ta sipoze e motive yo ansanm, e fè yon feso ansanm, e pou ke yo te kapab e bay peyi sa yon souf, men malerezman e n ap wè ke mesye sa yo se pa anyen ki serye k ap regle. Men malgre tan yo ap fin pase, e nou wè ensekirite a kontinye e toujou kontinye ap vale tèren nan peyi a, Ensekirite a toujou kontinye, moun yo pa kapab tounen lakay yo. Okontrè de jou an jou, se plis moun k ap kouri kite lakay yo, touye moun pou granmesi, gen moun ki pa nan bandi, ki pa gen anyen, e y ap touye yo de pa rapò avèk zòn kote ke yo sòti, e sitou nan peyi nan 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 kapital la, nan lwès peyi a, e Pòtoprens, kèlkeswa zòn, depi zòn sa yo konnen ke yo gen bandi, menm lapolis e ap tiye moun sa yo. Mezanmi bagay sa li inakseptab e nou menm pèsonèlman e nou e e pa aksepte bagay sa, m panse ke e gen anpil nan nou tou etanke jounalis e n ap motive nou ansanm e pou nou wè ke kòman ke nou kapab frennen e bagay sa k ap pase nan peyi a. Mezanmi e se yon sitiyasyon ke n ap swiv, n ap analize e nou envite w tout zanmi nou yo e fè mesaj sa pase e pou ke bagay sa li sispann e repete nan peyi Dayiti. Paske peyi a li menm li pa kapab ankò, li soufri twòp e peyi a pa gen kòb ankò pou ke mesye sa yo kontinye ap vòlè nan peyi a paske malgre tout pwopagans ke ou tande ke y ap fè, men malerezman tout se fo mamit, tout se fantezi, tout sa yo se ke y ap di yo, se pa anyen k serye ke y ap regle. E se sa k fè ke mwen envite nou e fè mesaj la pase, pataje, e nou menm tou ki jwenn ki gen yon platfòm, e kote ke nou gen de moun k ap swiv nou, e toujou kontinye fè menm motivasyon sa a, pou ke pou nou wè kòman pèp sa li menm, li te kapab pran desten an men. Mezanmi, m panse ke n ap kontinye fè travay la, n ap wè ankò nan lòt videyo. Au revoir.